se nan zen w ou bezwen mete m? On premye remak, ou wè w ap fè yo fè w parèt lèd. San Team JS pa wè se lèd y ap fè w lèd. Imajine w, mwen tande nan vokal ki te lage a, yo fè konnen nan move sè ou te ansent pou Ricardo. Ou serye? Ou te gen mari w? Ou te toujou di w pa t janm avèk Ricardo cheri. Ou te gen mari w. Epi pou w aksèpte y ap fè manti sa sou ou, e lè lòt moun nan wè videyo sa l tande voice sa deyò. Depi nan move sè ou di ou te ansent. Di moun yo sispann fè manti sou ou cheri. Li pap bon pou ou. E moun ki te lwe kay pou w ki te nan vi w la? Kòman l pral santi l lè l aprann tout bagay sa yo? Mezanmi epa rezo sosyo a fè nou fou? Rezo sosyo pap fè m fou non. Rezo sosyo pap fè m fou. Di moun k ap travay pou w yo, moun ou mete travay pou w yo, di pou yo pa denigre w konsa. Lè w ap viv, ou t ap viv a mari w, mari w t ap pran swen w, lwe kay pou w, fè tout bagay pou ou. Epi kounye a pou l ap tande yon voice ki pran lari depi nan move sè, ou te ansent, ou te dis, ou te dat. Mezanmi, nou serye? Kot tèt nou ye? Apa rezo sosyo a fè tèt nou pati? Di moun yo pou yo sispann avèk bagay sa, paske l p ap bon pou w cheri. Se denigre y ap denigre w, pandan ou panse se nan bò pa w yo ye, pou mwen menm se denigre y ap denigre w. Se yon bagay mal mwen wè y ap fè pou ou la a, yo p ap fè byen pou ou. Epi tou, gen yon lòt pwen ki trè trè enpòtan. Mwen sonje nan yon tan, mwen potko nan sinema, lè w t ap kriye w t ap di konsa, yo akize w. Fednaelle akize w, pa vre? Si Fednaelle te akize w poutèt mari papa pitit li oubyen mari w aktyèlman, ou te di w pa t janm avèk moun nan. Se pa bagay. Sa k fè w konnen m te joure? Se ou menm ki te pale m dwòl de Fednaelle? Ou pale dwòl de yon moun e se zanmi w mwen ye, se nòmal pou m bagay ou. E remak mwen fè, pa t janm gen yon moun ki te konnen se mwen menm paske m pa t gen vizaj piblik. Tout moun te konnen se ti sè w ki t ap joure a. M fè prè de 1 an edmi ansanm avèk ou, pa t janm gen yon moun ki te janm konnen se mwen menm. Kòman fè se lè m gen pwoblèm ansanm avèk ou a, tout moun konnen se mwen menm? Ou konn kou ou pa konn kache cheri. Ok, pandan ou gentan di se mwen menm ki t ap joure a. Bon wi se mwen menm. E si mwen menm mwen te deside pale? Ou konn kou ou pa konn kache cheri. Mon amour, ex zanmi m, se dènye fwa m site non w nan yon video. Silvouplè fè respè w. Fè respè w l ap pi bon pou ou. Travay pito. Ou gen talan. Ou abitye travay. Travay! Poukisa kounye a w oblije viv de zen? Maylie pa peye m cheri. E m pa t ap janm ka rann oken moun sèvis sa pou m al pale on bagay de ou. Ou konprann sa m di w la? Lè pwoblèm mwen menm ansanm avèk ou, mwen genyen 2 moun nan, 2 moun, on team JS, ki se yon manman bon kè, ki se yon moun trè konpreyansif, ki se yon moun ki konprann moun, mwen te pale ansanm avèk li. Li konprann mwen, m konprann li. Epi m di, se fini. Apre sa, m te pale avèk yon lòt dam ankò, ki renmen w, ki sipòte w. Depi lè sa, m pa janm pale moun de ou. M pa janm pale e m pa gen dwa pou m pale moun de ou. Oke? Retire sa nan santiman w. Paske m pa menm jan avèk ou. Ou wè pou ou menm pou bon devan yon moun, w ap denigre do yon lòt moun pou bon. Whatever se manman w, se mari w, se dis, se dat, w ap fè l jis pou w ka parèt bon. M p ap fè konsa. Moral mwen wo. Edikasyon m te pran te vrèman bon. Edikasyon m te pran pa, m pa ka desann li la. Pou rezo sosyo, m pa ka desann li. Ok? Twazyèm pwen ankò, se yè m ap gade moun k ap fè kòmantè anba yon pòs mwen fè ki fè m kontan e sesi se pou sa menm mwen te fè l. Sa vrèman epate m lè m wè kòmantè la paske ou fè m wè anba w. Jax, Pran rad la sou kabann nan pou mwen, tanpri cheri. Mèsi boubou. Rad sa a, mwen jwe avèk li pandan 2 fwa deja. Pa vre? Mwen jwe ansanm avèk li pandan 2 fwa. Pandan mwen te nan pandan mwen te nan kalvè. Ou konprann? Pandan m nan kalvè, mwen jwe ansanm avèk li. Mwen souvan mete li, mwen konn fè foto avèk li. Pandan m pa byen ansanm avèk li a, se ou menm ki te fè m kado l ma chérie. Ou te fè m kado l, mwen pa t mande w, ou konnen m pa yon mandyan. Ou te fè m kado l antanke zanmi, ou konnen ki stil bagay mwen renmen, ou di m, mwen kite yon bagay pou ou wi sista. Ou te fè m kado 3 rad, prèske nan menm fason paske ou konnen stil rad sa yo m renmen yo. Mwen di, mèsi sa te epate m vrèman. E, jounen jodi a, yè, mwen fè eksprè mwen mete l, m fè eksprè m mete l. E sesi sa m te bezwen an m jwenn li. Kòman moun fè konnen se ou menm ki te fè m kado l? E sesi moun nan pa pale se kado te fè m kado l non, moun nan di gad kòman rad Jenny fè m byen. Ok? Bon, mwen te gentan fè kado 2 lòt yo. 2 lòt rad yo mwen te gentan fè kado l. Mwen te kite sèlman grenn sa paske mwen mwen renmen l. Mwen renmen l li fè m byen. E jodi a, ou p ap janm jwenn rad ou te fè Dorothy kado ankò. Ou konprann? Se pa paske m kokorat non. Se paske moun ki te fè m kado l la trè trè kokorat ki fè l ka di tout moun se li menm ki te fè m kado l. E pa vre? Ebyen, kòm mwen menm mwen p ap janm bezwen rankontre avèk ou pou m ta fè w ka, pou m ta ba ou l e swè m gentan ladan l, m p ap fè sa. Men devan lemond, devan lemond antye m ap fè nou konnen ke rad sa èks zanmi m te fè m kado a, lòt 2 yo, mwen te gentan fè kado l. Mwen te gentan fè kado yo. Men sa a, mwen pa t fè kado l. Mwen te mete l. M panse w p ap abiye m ankò. Rad ou p ap janm fè m byen ankò. Ou konprann cheri? Ok. M panse jan n ye a la, ban m depoze sa. M panse jan n ye a la. Ok. Nou wè l? Èske n ap janm wè l sou Dorothy ankò? Non. M te ka fè kado l, m p ap fè kado l. Pou kòmantè la menm ki fè m p ap fè kado l. Nou wè? Nou p ap wè l sou mwen ankò paske se ex zanmi m ki te ban mwen l e l repwoche m an piblik avèk li. Ou fè fake paj, e paske w pa gen lespri wi cheri. Ou fè fake paj, ou di sa. Ou di se ou ki te ban mwen l. Tandike m jwe avèk li plizyè fwa, m mete l plizyè fwa. Kòman fè se kounye a yo konnen? Non sèlman yo konnen, se mwen menm ki t ap joure Fednaelle, yo pa t janm konnen. Ou konn sa k fè mwen menm? Mwen pale avèk Fednaelle, Fednaelle konn moun. Ou wè si w te konn moun, mwen menm ou t ap toujou vle m bò kote w. Paske w konnen se yon ewo m ye. Ou konnen se yon bon bagay m ye, se sa k fè w te aksepte m. Ou te aksepte.